bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye guys? So, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou. Kite m pran tan m pou m di mèsi avèk tout moun nèt ki toujou la, ki sipòte mwen, ki like e ki share videyo mwen yo pou mwen. Mwen renmen nou anpil, m ap pote plis ti videyo pou nou. Ok, jodi a mwen pral fè yon makaroni ansanm avèk vyann, kòmsi nan an stil makaroni gratine. Ok guys, so pou mwen fè makaroni an, jan ke se prèske preparasyon m lè ke m t ap fè krèp sale an. Ok, pa bliye si ke w potko abòne pou fè sa, lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch ou pou pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Jan ke nou wè a, mes chéris, mwen genyen tomat, e mwen gen ti piman dous, m pa gen wouj, mwen gen tou de sa yo, tou lè de sezon yo, mwen renmen mete yon ti, se yon ti pèsi, epi poud piman, e poud piman, epi oregano, epi sa se koki an, epi mwen gen vyann moule lan ki la, epi mwen gen yon ti fwomaj, m ap graje fwomaj lan. Sa se dlo pou koki an bouyi, ki gen 2 dan lay, epi ti sèl, ti lwil, epi, wè, sa yo se bagay ke m ap itilize tankou m ta di nou, sa se sèl, sa se pwav, sa se poud pèsi, sa se sèl Himalaya, sa se tabasco, m ap mete yon ti kras, epi sa se poud jiwòf ke m ap mete. Sa k dèyè a, se pwav li ye, epi bon, sa yo, m p ap sèvi avèk yo jodi an. Bon, mwen tou mete sa la tankou jan ke m te wè m te ranje l la. Ok, m te kapab ekri non pou ki sa la, men m pa vrèman kòmsi gen yon pil, mwen pa ekri non. Tankou lè ke m ap sèvi, m just mete li la, lè ke mwen fini, m mete li kote pou li ye an, ok, san ke li pa sal afè mwen. Epi m ap itilize yon ti crema de leche. Bon, se sa yo mwen genyen pou mwen prepare manje a. M ap itilize yon ti lwil doliv tou, nou gentan konn sa. M ap wè, kounye a sa m pral fè, m pral mete dlo koki an bouyi, epi m pral kòmanse prepare vyann nan, epi n ap wè kòman resèt lan ap fini aprè. Jan ke m di w, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou ou pataje videyo mwen yo pou mwen. Mwen renmen nou anpil, m ap pote plis lòt resèt pou nou. Enjoy ti videyo a. Ok mes chéris, e nou konnen deja mwen renmen itilize ti brelon sa, ok. Mwen renmen itilize l anpil. Mwen mete ti lwil mwen cho. Epi apre sa, mwen mete vyann moule lan ladan li. Epi mwen ap make sure, mwen toujou make sure kòmsi, lè m ap fè makaroni, m pa twò renmen kòmsi pou vyann moule lan twò, twò, twò kraze. M toujou renmen kòmsi lè mwen pran yon fouchèt makaroni pou m jwenn kòmsi gwo bout vyann yo anndan. Ok? La mwen brase li, mwen mete ti sèl. Ok, sèl la ap rann li bay tout ti dlo li te genyen ki rete ladan li. Epi guys, so lè apre sa, n ap wè mwen mete yon ti epis blende ladan li. Ok, si mwen te gen sassoon, m te ka mete sassoon, men sassoon mwen an fini. Mwen mete yon ti epis blende. Apre sa, mwen melanje tout ansanm. Mwen renmen manje sa anpil. So, manje sa yo, guys, si w se moun ki nan dayèt, pa konseye w fè yo paske y ap fè ou gwo. Mwen mete yon ti poud pwav, ok, m toujou pran san mwen pou mwen epise vyann moule yo. M te dwa fè sa yo depi oparavan, men m just fè li konsa. M te dwa kòmsi mete tout afè nèt nan vyann moule yo lan, kite l fè yon ti tan, epi apre sa, w mete l ladan l. Ok, mwen menm m te chwazi fè li konsa. Mwen mete yon ti ji sitwon. Ok, jan pa bliye jan ke m di w la, se pa jan ke mwen fè l lan. Pou w fè, ou te dwa fè afè w depi atè a, mete tout afè w nèt ladan li. Ok, mwen mete tomat, nou gentan konn sa. So, m pa t gen salsa, kòmsi salsa ki tou tomat yo. Ok, se sa mwen te genyen, mwen mete li. Epi apre sa, mwen ap kouvri l kòmsi pou tomat yo kòmsi kapab yon ti jan vin mou. Ok, lè mwen dekouvri li, n ap wè tomat lan, li te, a tout sa, li te yon ti jan trè di, ok. Tomat li te yon ti jan di anpil, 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 anpil. Tout sa ke m fè pou m kraze tomat sa, m pase anpil mizè avan m te kraze tomat la. Ok, mes chéris, so, m te fè stil videyo sa lè m t ap fè krèp sale a, m pa konnen. E li sou Leisha, swa se ke w potko wè, m ap mete link lan nan pati deskripsyon an pou w al gade kòman ke m te kòmsi ki fè krèp sale la. Kòmsi se prèske menm jan, se prèske menm jan, ok, menm preparasyon an. Epi mwen mete yon ti pat tomat ladan li, mwen mete yon bon ti kou pou l kapab gen koulè, ok. Li trè, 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 trè diferan de gratine, ok. Lè w ap fè, pa egzanp, lè w ap fè gratine, ou pa t ap bezwen mete pat tomat. Ok, ou pa t ap gen bagay kòmsi ke ou ta pral bezwen vyann ou an ti jan. pi kraze pi byen fen. Mwen mete yon ti poud piman, paprika, se poud piman dous li ye, ok mes chéries, paske m te di poud piman, pou kòmsi pou nou pa panse kòmsi se poud piman pike, pou nou pa al mete twòp piman nan manje nou, mes chéries. Ok, apre sa mwen mete yon ti poud pèsi sèch. Se konsa, ok, mwen sa yo, kòmsi nou wè ke mwen pa mete magi, ok, gen de manje m ap fè, mwen pa mete magi. Si m ap fè yon pil vyann, m ap fè yon chay manje, m ka mete magi, men gen de manje m ap fè, mwen pa kòmsi mete magi, ok. Jan nou wè mwen koupe yo a, se konsa mwen renmen koupe l, ou menm ou gen dwa koupe pa w la yon ti jan pi piti, mes chéries, jan ke m di nou an, lè mwen fè makawoni, mwen mete yon vye ti kras dlo kòmsi pou ba yo kòmsi kapab yon ti jan antre anndan piman dous mwen an, bagay sa yo. So, mwen menm kòmsi chak fwa mwen pran yon fouchèt makawoni pou m wè gwo bout vyann, gwo kòmsi gwo bout piman yo kòmsi, so se konsa mwen renmen l. Ou menm, fè li fason ke ou menm ou renmen l, mes chéries. Note byen, manje sa yo, guys, si w ap fè diet, m pa konseye w manje l. Mwen menm, mwen pa vrèman gwo, ok? Mwen mete yon ti crema de leche, jan ke nou te wè nan kòmansman. E si ke w t ap fè gratine, ou t ap bezwen plis lèt, ou t ap bezwen kòmsi plis crema, ou t ap bezwen anpil, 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 anpil fwomaj yon fason. Swa ke w te fè yon sòs bechanèl, bechanèl oubyen bechamèl, so m pa raple m non an. Ok, mes chéries, ou t ap kòmsi rache zonyon lan pi piti, ou t ap kòmsi ou t ap rache piman dous ou a pi piti. Mwen menm, jan ke m di nou an, mes chéries, se konsa mwen renmen lè mwen fè koki an, lè mwen pran yon fouchèt pou m santi ke, ay, gon gwo bagay ki antre anndan bouch mwen, mes chéries. Mwen mete ti poud pèsi a, mwen mete yon ti poud oregano, epi apre sa, m kite l fè yon bon ti tan sou dife an. Ok, nou wè, m ap mete yon vye ti kal fwomaj kòmsi pou l ka yon ti jan kole. Men si ke w t ap fè gratine, ou t ap kòmsi mete plis fwomaj pou l te ka kòmsi byen, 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 byen kole yon fason lè ke w vide li sou spaghetti an, pou li pa t kòmsi, pou li kòmsi pou tout bagay te ka kòmsi kole ansanm. Mwen mete yon ti kal bè sou koki an, epi tou ou t ap bouyi koki an yon ti jan pi di tou si ke w t ap fè gratine. Ok, so, epi apre sa, n ap wè kòmsi ke mwen just, m pa t vle kòmsi pou l te gen twòp, twòp, twòp bè, n ap wè kòmsi ke lwil bè an, li tonbe nan sa, se konsa ke mwen te vle li. Epi apre sa, m ap mete yon ti kras lwil doliv sou li, paske m pa t use lwil la nan lòt, kòmsi lè ke m t ap prepare vyann nan, mwen mete yon ti kras lwil doliv. Epi apre sa, mwen brase li, mwen goute yon grenn, mwen wè li manke yon ti sèl, mwen ajoute yon vye ti kras sèl sou li, mes chéries. Epi apre sa, mwen melanje li, pou byen di nou guys, so lè m ap fè vyann moulen sou dife a, mwen manje yon tantan bon, bon ti kal nan bouch mwen, ok. Epi apre sa, mes chéries, n ap gade pou nou wè kòmsi jan ke sa, vyann nan gentan byen, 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 byen konsonmen. Nou wè men kòman li ye, mwen pa mete dlo, se crema ki vin kòmsi fè ti dlo ladan li. Epi lè m ap fè vyann sa kòmsi, n ap wè kòmsi lè kòmsi vyann nan t ap fri an, li te kòmsi anvi yon ti jan boule, ki pa t kòmsi li te anvi yon ti jan sèk. Mwen renmen li konsa. Epi apre sa, mes chéries, mwen vide tout afè mwen. M p ap vide tout non, paske mwen renmen manje sa ansanm avèk fajitas. Dèfwa tou mwen konn chofe pen, m mete li anndan pen, mwen manje li. N ap wè kòmsi ke lè m ap mete li an, mwen ti jan ap fè atansyon pou tout pa tonbe, paske mwen renmen mete li nan pen. Ok, mwen renmen mete li nan pen oubyen nan fajitas. Li vrèman gou, mwen konseye ou fè li konsa. Bon, si ke w renmen lèt, si ke w renmen fwomaj, mete sa ke ou renmen. Se pa kòmsi sa ke mwen mete yo ou menm pou mete tou. N ap wè kòmsi ke mwen mete yon ti kras. M pa vle mete tout. Non, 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 non. M p ap mete tout paske fò m rete m kapab manje avèk yon ti pen nan demen maten. Mwen ajoute fwomaj mwen an, ok, mwen ajoute yon ti kras, men m mete tout paske si m pral kite rès, rès la kòmsi li gen dwa pral tonbe nan afè m, kòmsi sal afè m, ya, m mete tout, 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 tout ti afè m pou m pa nan al pèdi anyen, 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 anyen. N a gade pou nou wè, lè kòmsi ke m ap bwè, kòmsi lè m ap ba li, kòmsi mwen renmen, wè, m goute yon ti grenn, m goute yon ti grenn, kòmsi pou kèlke ti moso vyann. Nou wè li tèlman gou, mes chéries, mwen oblije pran yon fouchèt pou m pran yon ti kal. Li gou anpil, anpil, anpil. Li gou anpil. Mwen renmen kòmsi lè m fè koki konsa, m mete tout fwomaj, menm jan ke m te di nou an, mwen pa nan pèdi anyen, anyen, anyen. Ok, si ou vle, mes chéries, ou kapab manje afè ou konsa san ke ou pa menm mete li anba fou pou l fè anyen. Just pran asyèt, mete afè ou, epi pran yon bon vè ji, epi sa, epi apre sa, al distrè w. Kisa m fè mwen menm, mwen pran yon bòl, Bòl sa se pou anba fou li fèt, mwen mete yon ti lwil kòmsi m pase lwil lan nan bòl lan pou li pa kòmsi brile pa anba. Mwen mete kokiy an ladan li. Epi apre sa, mes chéries, mwen pran fwomaj mwen an ke m te deja graje a, mwen simen l sou li. So, mwen renmen fwomaj sa anpil paske li pa genyen anpil sèl ladan li. Mwen vrèman, vrèman, vrèman renmen l. Epi apre sa, guys, so, lè mwen fin mete tout bagay yo nèt sou li, mwen mete li fè, m panse, yon 5 a 10 minit anba fou a, kòmsi pou just fwomaj la kapab yon ti jan fonn sèlman sa. Epi lè li fini, mes chéries, men kòman li sòti. So, m pa t vle kòmsi pou l te jòn, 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 jòn. Se pa gratine ke m t ap fè, se yon koki avèk vyann, sof ke m te vle pou fwomaj la te yon ti jan fonn sou li, mes chéries. Men ni, men kòman m t ap retire yon plat pou le mesye, epi apre sa, m t ap retire yon plat pou mwen. Ok, si ke li te yon gratine, li t ap trè, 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 trè kole. M t ap mete plis fwomaj pa anlè li, ok. M renmen wè lè wè fwomaj yo fè ti fil konsa. M vrèman, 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 vrèman renmen li, mes chéries. So, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou share videyo a pou mwen. Sa se pla. M panse ke te vin rete yon ti kal, m manje de fwa, Max manje de fwa. Te vin rete yon vye ti kal ki te vin rete nan bòl la pou demen si Dye ve, nou te manje. So, men kòman li te sòti, mes chéries. Byen, byen, byen gou, se koupe dwèt. So, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share videyo a pou mwen. Enjoy e mèsi paske w te gade videyo a. Epi, al eseye resèt la, tande, mes chéries.